Gen anpil fanm se egare nou ye. Lè w gen mari w epi gen yon nèg ki vin koze w ki kole la nan bouda w maten midi e swa ki pa ba w tan pou respire, ma chérie sispann mete nan tèt ou nèg sa se renmen li renmen w. Tout atansyon, tout afeksyon, tout lanmou sa ou wè nèg sa ba ou a, se jisteman paske l poko koupe w, li poko met do w atè. Otomatikman nèg sa li fin kraze w, l ap kalifye w kòm pi gwo bouzen ki te ka egziste. Ou menm antanke ti sina, antanke egare, ou gentan ap bay mari w move jan. Ok, ou di mari w pa renmen w paske ou gentan jwenn yon epav ki p ap regle anyen ki ap ba w tout tan l. Se nòmal pou moun sa ba w plis tan pase mari w, paske mari w li menm l ap travay pou l okipe fwaye l, men nèg sa li menm li p ap regle anyen serye ki mache pran fanm moun. Ok, e m vle nou konnen yon bagay. Ou wè lè w ap koupe avèk yon nèg sou mari w, ou wè lè mari w.